Zanmi nou yo, kòman nou ye? Sa n ap gade la, sa son chan bannann n ap gade la, wè. Sa son chan bannann ke moun Dondon posede, men ni. Se pa paske peyi a pa ofri nou anyen, men se jan nou nan sistèm nan. Se jan gran nèg sal yo genyen nou nan sistèm nan ki mete nou nan kondisyon nou pa ka viv lakay nou. Chak jou nou oblije ap kouri kite peyi a, ale yon lòt kote. Lè nou rive yo maltrete nou, yo tiye nou, yo detwi nou. Sa fè mal lè w ap gade jan Dominiken ap mete Ayisyen nan machin pou yo mare yo, minote yo, pou y ap voye yo retounen lakay yo. Gade jan lakay bèl. Gade yon seri de chan bannann. Sa w ap gade a se bannann. Gade, gade. Pèp la te ka viv lakay li. Men, yo gen pwoblèm wout, yo gen pwoblèm elektrisite, yo gen pwoblèm bon dlo potab pou yo bwè. Se pwoblèm sa yo genyen wi, e pa pwoblèm manje yo gen vre, men ni. Jaden yo pwodui. E pa paske jaden yo pa pwodui. Gade, gade peyizaj la, gade. Sa se bannann w ap gade. Malgre moun y ap konstwi la, gade bannann ki nan tout zòn yo la. Men se byen malere. Lè nèg y ap fè nou abi, monchè nou pa ka sipòte. Pèp la leve kanpe, louvri zye nou. Li lè li tan pou revandikasyon nou kapab pase. Li lè pou nou leve kanpe, louvri zye nou. Jan Jovenel Moïse te di l la, li gen, l ap mouri, men l ap ouvri zye nou. Ebyen zye nou ouvri. Si zye nou pa fèmen, ke nou pase a laksyon.